Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a, se Referans News ki antre lakay ou pou ke l kapab pote gwo nouvèl sa pou ou, mezanmi ayisyen nan moman an la nou nan pwoblèm. Anpil pwoblèm an Repiblik Dominikèn. Ebyen, gwo pwen ki ap domine aktyalite an, se ravaj, ravaj imigrasyon fè nan lopital Materno Infantil San Lorenzo de los Mina, lopital sa ki konn gen anpil, anpil, anpil ayisyen, anpil ayisyen ki ansent, se la yo toujou ale pou yo kapab jwenn swen. Ebyen, imigrasyon rantre anndan lopital sa, se sa l bliye li pa fè tout ayisyen ke li jwenn anndan lopital la. Li pa bezwen konnen si ke ou te genyen pantalon, li pa bezwen konnen si ke ou te genyen jip, e li pa bezwen konnen si ke vant ou gwo. Mezanmi, mezanmi, imigrasyon fè anpil ravaj. Men kòman moun yo ap pase mizè an Repiblik Dominikèn. Mezanmi, mwen panse ke tout moun sa yo kounye a la, kisa imigrasyon pral fè ansanm avèk moun ansent sa yo? Genyen moun ki di konsa ke genyen moun ki t ap fè pitit, yo pran yo tou. Men malerezman, sa a li menm, se pa vre. Imigrasyon pa pran moun ki t ap fè pitit, m ap fè nou konnen sa a, paske gen anpil rimè ki ap kouri, ki di konsa ke genyen moun ki sou kabann lopital, imigrasyon pran yo. Men sèlman m ap fè nou konnen ke se pa vre, sa pa janm rive fèt an Repiblik Dominikèn. Men moun ki ansent yo, ke yo te jwenn swa nan lakou a, swa ki te anndan an, ebyen yo bwote tout moun sa yo, depi w pa genyen papye, ou ale. Nou pa konnen èske moun sa yo ale deja, nou pa konnen ki kote yo mete moun sa yo, nou pa konnen ki swen moun sa yo ap pran, men sèlman nou konnen ke yo pran tout moun sa yo. Genyen moun ki oblije al kache nan twalèt, genyen moun ki kouri, sa k pa ka kouri, ebyen imigrasyon fè dappiyanp sou yo. Ebyen, jan sa ap pase an Repiblik Dominikèn nan, nou pa konnen ki kote l prale. Èske vrèman se sa Claude Joseph li menm li te defann nan ki fè Abinader ap aji konsa? Oubyen èske Luis Abinader li menm li pa genyen yon lòt men kache dèyè l ki fè li ap fè travay sa a? Paske nou konnen Danilo Medina li menm, lòske l te la, li te konn pèmèt ke Ayisyen yo jwenn yon ti amelyorasyon. Men depi Abinader monte, sa ke li fè, se Ayisyen sèlman li bay pwoblèm. Men nou kapab konprann sa tou, paske an Repiblik Dominikèn, Abinader tèlman bay pwoblèm, li gentan konnen ke li p ap kapab poze li a, kandida li pou ke li kapab ale prezidan, ebyen yon sèl fason ke li kapab fè pou ke li kapab jwenn favè dominiken yo, se leve nan dèyè Ayisyen. Ebyen nan sans sa a, li fè tout sa ke li konnen pou ke li kapab jwenn favè dominiken pou pwochèn eleksyon yo. Se pa sèlman nan lopital la yo rantre, yo rantre nan gimnasyo, gimnasyo sa vle di kote moun al fè spò, yo rantre nan makèt, yo rantre nan plizyè kote. N ap mande pou tout Ayisyen kote nou ye nan nenpòt kote nou twouve nou an Repiblik Dominikèn, se pou n kapab veye kò nou, e si papye nou pa bon, pa sòti san nou pa bezwen paske imigrasyon ap fè ravaj. Li pa vle wè bagay ki rele Ayisyen an menm. Nou pa konnen kote sa prale ansanm avèk Luis Abinader. Ebyen san pli tarde nou pral pase dirèkteman avèk yon entèvyou ke nou te fè ansanm avèk doktè ki ap travay nan, yon doktè ayisyen, yon doktè ayisyen ki ap travay nan lopital Los Mina a. Nou pral pale ansanm avèk li e nou pral tande de temwanyaj moun swa ki viv sitiyasyon an oubyen fanmiy moun ki ap pale de sa. Tande, yo pran ni moun ki anba lasada, moun ka timoun nan men tou? Non, timoun nan men non. Moun k ansent? Moun ansent. Moun nan ansent, moun nan ap priye, ou te sal. Ayayay. Ou sa grav wi cheri. Anpil anpil. Li grav pou nou. Bon, menm pou nou menm li grav. Oh, pou l ap fè enfeksyon sou nou? Nèg yo pap jwe non deyò a kounya. Mwen pa jwe non, men kounya yo voye yon papye makazi wi, mande ke kominikasyon, yo pa dwe fè bagay konsa lopital la. Se yon derespektan li ye wi cheri. Anbasad, lopital, se de kote pri nan tout mond nan yo pa gen dwa fè sa non. Legliz, anbasad, tout bagay sa yo wi. Mezanmi sa rèd. Difisil, difisil. Sa vle di, bon, banm di w ti pawòl, ebyen menm ou menm ki se doktè anndan an la a, se yon pwoblèm li ye pou ou wi. Non, pou mwen m pa gen pwoblèm mwen menm. Non, kòmsi m ta di w sa fè w mal, non li pa fè w mal. Ah, oh, claro, claro, porque yo tuve que hablar con el encargado de estar recogiendo a los haitianos ahí. Yo le dije, eso es un abuso, porque eso falta de respeto, porque si usted va a recoger a la gente, recoge para allá afuera, no en el hospital. Así mismo. Así mismo. Entonces él me dijo, no, te estoy haciendo mi trabajo, yo sí, estás haciendo tu trabajo, pero no aquí en el hospital. Tienes que esperar a tu gente afuera, no aquí adentro. Así que debería. Tal maten an m al nan gym yo rantre anndan gym nan wi pitit hey m sezi bagay sa yo rantre anndan gym nan koulye a mèt gym nan gintan parèt li di ki nan kisa m ka ede nou mesye koulye a yo gade yo voye je yo anba anlè epi apre sa yo ale pitit m sezi wi oh oh m gen paspò m nan la m genlè pral voye tcheke l paske m paka jere strès sa menm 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 menm. Ah wi yè m te tande sa, m gon kouzin mwen ki t anba Fabiola li di men non banyol kouri antre kache wi ki fè yo pa pranl. Ebyen jan n sot tande temwanyaj sa yo, se konsa ke pèp ayisyen an li menm li ap viv li an Repiblik Dominikèn. Deja nou diw pase yon bòn apremidi, nap pote yon lòt nouvèl pou ou demen si Dye ve, pou nou kapab baw kòman evolisyon imigrasyon an Repiblik Dominikèn nan li menm li ye. Ebyen, se te konfrè ou Jocelyn Toussaint, Reference News, babay, a la pwochèn.